Èske w pa konnen ti dam ki rete anba a, ki anfèmen kay ka madan Gabriel la? Ti Lilin. Wi, Ti Lilin. Papa. Mezanmi, Toto, fanm sa m si tèlman renmen l, m vle m al koze avè l menn. Ou vle al koze avè l? Wi, m vle al koze avè l. Ti Lilin kote? Ah, bon, ou vle al koze avè Ti Lilin? M vle al koze avè l pou m mennen l nan yon otèl menn. Otèl la, li make Paradi. Paradi dè touris menn. Oh! Mwen tande pale de otèl sa a, baz. Wi, m ta renmen mennen l la menn. Men m ap koze avè l kanmenm wi menn. Pa bon. Pa bon, papa. Ti Lilin sa mwen tande y ap pale de li a. Bon, m di w ti gato a bon menm. Ti Lilin di konsa, bon, Ti Lilin di l pa pran nèg kout. Li pa pran nèg kout? Bon, mwen avè w chita sou bra tèt depi w ap balanse ou menm galon la si. Ah, monchè. Ah, pa gen pawòl. Ou pa ka koze a Ti Lilin. Pa gen pawòl. Lontan m gentan bon. M ap mennen l nan paradi a kanmenm. Mwen mèt pa gen pawòl. Ah, depi m di w. Men, yon sèl bagay li konn abitye pase la, si l te ka pase. Li konn abitye pase la? Demwazèl, kòman w ye cheri? Anfòm, wi. Ou ka fè yon ti kanpe pale w? M ap tann ou. 5 minit senpleman. Kòman w ye cheri? Anfòm. Anfòm bebe? Waw! Ou se yon bèl kreyati wi cheri. M pa kache di w bebe a chak fwa m ap gade w, m pa kache di w se bèl bagay nèt cheri. M santi ke m ta vle w te ka vin nan vi m. Ou konprann sa m di w la? Sa w panse menm? Cheri, lè m di sa tande, m renmen w anpil wi cheri. M ta renmen ke. Non, m pa ka chwazi pou m fè manti cheri. Paske lè w wè gade yon gason tankou m cheri, byen kanpe, nòmal bebe. Ou konprann sa m di w la, m ka chwazi pou m ansanm avè w pou m te ka mache. Ou konprann sa m di w la? Lè n ap mache tout moun ap gade nou, tout moun ap. Talè, talè, fon ti avanse. Pa gen pwoblèm cheri. Sa w di? Sa w di? Bo gason, ou konprann sa m di w la, ti gato. M pa nan afè a nèg kout, m pa pran pa ti rasi. Baba!